Pou Bondye beni nou, san Jezi kouvri nou. Nou salye chak moun ki ap tande nou nan lè sa. Nou antre lakay ou, nou di w bonjou oubyen bonswa. Non nou se Sè Wilnick François. Nou gen anpil tan, plis de 1 an ke nou pa janm pale sou chanèl sa, Solution par la foi. Se pa paske nou te abandone travay la nèt, men nou te vrèman twouve nou nan yon espas ki pèmèt ke nou pa t ka lage okenn videyo sou chanèl la. Men nan lè sa, se yon privilèj Bondye ban nou pou nou kapab rankontre ansanm avèk ou ankò nan menm kafou a, nan menm lokal la pou nou kapab fè travay sa a la glwa de Dye. Byeneme, mèsi pou ou menm, malgre nou pa janm lage okenn videyo, men ki toujou rete ansanm avèk nou. Ou toujou kite nou nan memwa ou. Ou pa janm bliye nou. E nou bay Bondye glwa pou ou nan lè sa. Nou beni non Bondye pou ou. Nan lè ke w ap koute nou an, nou kwè ke ou kapab gen yon bagay, yon okipasyon ke w te kapab okipe. Men nou mande w eskiz dabò. Nou retounen ankò, nou rantre lakay ou. Se menm vokal la, menm sè w, grand sè w, manman w, zanmi w, ti sè w, paske gen tout moun k ap tande nou, pou nou kapab kontinye lapriyè. Nou beni non Bondye, nou bay Bondye glwa pou sa. Tout onè, tout louwanj se pou Bondye. Nou p ap rete anpil, n ap jis fè w konnen ke nou rekòmanse avèk travay la. N ap fè yon ti bout videyo tou kout. Epi, dans les jours à venir, nou kapab priye pi plis. An nou priye Bondye. Dieu tout-puissant, Dieu de paix, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Alpha et l'Oméga. Seyè, nou di w mèsi, Seyè Dye, pou gras, favè w, fidelite w, Seyè. Mèsi, Seyè Dye, pou chak frè e sè byeneme nan minit sa k ap koute nou. Mèsi, Seyè, dèske ou pa abandone nou, ou pa lage nou. Mèsi dèske ou pran swen nou. An depi de tout bagay, ou la pou kapab pote nou sekou. Ou toujou la pou kapab pran swen nou. Mèsi, Seyè, dèske ou kenbe nou an vi toujou, malgre tout sa k ap pase nan mond sa, malgre tout sa k ap fèt, Seyè, se pa sèl peyi nou Ayiti ki boulvèse, men se lemonn. Men ou kenbe nou an vi toujou. Nou pa pi bon pase sila yo ki tonbe. Nou pa pi bon pase sila yo ki ale. Men ou fè nou gras, Seyè. Nou la, nou kapab kriye viktwa dans le nom de Jésus. Nou di w mèsi pou sa. Pè de glwa, mèsi pou chak moun ki pral tande priyè sa. Mèsi pou chak byeneme ki pral tande priyè sa. Mèsi pou chak moun ki deja konnen w. Mèsi pou chak moun ki poko konnen w, ki pral tande priyè sa. E nou kwè ke Seyè Dye, nanm yo kapab beni e edifye pa priyè sa. Mèsi dèske w deja fè l. Ke non w beni. Dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth, nou priye w. Il en soit ainsi. mwen ankò pou nou kapab di w pran pozisyon pandan ke nou pral rantre nan lapriyè, pandan ke nou pral kontinye priye. Nou fin di Bondye mèsi. Koulye a nou retounen ankò. Mwen pa konnen kisa ke w t ap fè, men ou kapab pran pozisyon ki fè w plezi pou nou kapab priye ansanm à la gloire de Dieu. Dieu trois fois saint, Dieu de bonté, Dieu de paix, Dieu de faveur, Dieu de grâce. Nan lè sa, Seyè Dye, nou prezante devan majeste siprèm ou, pou nou kapab, Seyè Dye, leve chak moun k ap tande nou nan lè sa. Seyè, espesyalman sila yo ki yon oditè, Seyè Dye, fidèl, Seyè Dye, ki toujou sou chanèl sa. Genyen moun, Seyè Dye, se yon moun ki te envite yo sou chanèl sa. Genyen moun, Seyè, se pandan ke yo t ap pase sou entènèt la, yo te tonbe sou chanèl Solution par la foi, epi yo te abòne avèk chanèl sa. Seyè, nou kwè ke lapriyè pa genyen distans, li pa genyen baryè, lapriyè pa genyen limit. Kèlkeswa, Seyè Dye, distans lan, ou kapab fè gran bagay. Nan moman sa, Seyè, nou leve frè Raphaël Vilma, Bondye, n ap mande w, Seyè Dye, ke w kapab pran kontwòl fanmiy sa. Ou konnen fanmiy sa, nesesite yo, ou konnen bezwen yo, Père de gloire. Nou leve le frère Daniel Saint Jean, ou konnen nesesite li, Bondye fidèl, la famille Avesca Renan, la famille, Seyè Dye, Josué Pierre, la famille Augustin Clotaire, Seyè, ou konnen fanmiy sa yo, Père de gloire, n ap mande w tanpri, Papa Bondye, ke w kapab pran kontwòl fanmiy sa yo, Seyè Dye, ou kapab kanpe pou yo, Seyè. Gen nan yo, Seyè, ki pa gen moun, gen nan yo, Seyè, ki dekouraje, genyen moun, Seyè Dye, k ap tande nou nan lè sa, ki genyen yon bagay ke l ap travèse, li pa konn kisa pou l fè, li pa konnen kote pou l met kò li, men nan minit sa, Papa Bondye, nou leve yo nan kabare beni w, n ap mande w tanpri souple, Seyè, ou menm ki konn fè gras, Sovè ki fè gras a tout kè repantan, Seyè, lòske nou dakò pou nou rekonèt ke nou peche, lòske nou dakò, nou rekonèt pou nou kite peche, lòske nou dakò, nou rekonèt pou nou kapab mande w padon, ou tou prèt, Seyè Dye, pou padone peche nou. Nan minit sa, Seyè, nou leve yo devan w, Bondye. Ou se Bondye fidèl, ou se Bondye kapab, ou se Bondye pa janm an reta. Genyen moun, Seyè Dye, nou pa konn non yo, men chak grenn moun, Seyè Dye, ki fè pati de fanmi sa, m ap mande w, Seyè, kounye a menm, ou va rantre lakay yo, ou va rantre, Seyè, nan chanm nan, rantre nan salon an, rantre nan sal a manje a, Seyè, kèlkeswa kote w jwenn avèk yo, Papa Bondye, nan kay la, ou va fè yon bagay pou yo, touche yo, Seyè. Gen moun, Seyè Dye, ki gen yon maladi koulye a menm k ap tande nou. Petèt gen moun k ap tande nou ki kouche lopital. Petèt genyen k ap tande nou se nan prizon ke yo ye. Gen nan yo, Seyè, ki pa nan prizon fizik, men yo nan prizon espirityèl, paske dyab la kenbe yo an kaptivite, Satan kenbe yo an kaptivite, les démons de l'enfer kenbe yo an kaptivite. Seyè, n ap mande w nan minit sa, Seyè, ke w fè de grandes choses pou yo, Seyè, ke w ouvè pòt pou yo, Seyè Dye. Gen moun, Seyè, si w pa pale nan lè sa, lavi yo pral pase mal. Genyen moun, Seyè, si w pa pale, yo pral chite. Genyen moun, Seyè, si w pa di yon mo nan lè sa, yo pral abandone. Genyen moun, Seyè Dye, ki deja pran tout desizyon yo pou yo kite levanjil. Genyen menm ki pa levanjil. levanjil, Bondye, ki poko konnen w, men yo bezwen w nan lè sa, Seyè Dye. Yo bezwen w pou fè yon bagay, yo bezwen w pou di yon mo pou yo. Yo pa gen a ki kriye, yo pa gen a ki ale. Seyè, se sou ou, Seyè Dye, genyen moun zye yo fikse e sou ou menm sèl. Tanpri, n ap mande w fè yon travay, Seyè. Fè yon bagay pou yo nan lè sa, Seyè. Nou leve pastè Wilkens Paul-Lewis nan men w nan lè sa. Ou konnen sèvitè sa, Seyè Dye. Yonn ki ap ansèye moun, Seyè. Yonn ki ap ouvè zye pitit fi w, pitit gason w yo. N ap mande w, Seyè Dye, ke w kapab touche sèvitè sa nan lè sa, Bondye. Ou kapab fè de grann choz pou li. Pastè Orales, Seyè Dye, ou kapab fè de grann choz pou li, Seyè, avèk fanmi ni, madanm ni, pitit li, Bondye. Ou konnen pi byen ke nou menm, Seyè Dye Toupwisan. Ou konnen, Seyè, lachè Exxon Garçon. N ap mande w tanpri souple, Seyè, fè yon bagay pou sèvant sa, Seyè. Lafanmi Jean François Pierre, Bondye, ou va di yon mo, ou va fè yon bagay. Lafanmi Jocelyn Eugène, Dye Toupwisan, fè yon bagay espesyal pou yo, Seyè. Ou va di yon mo pou yo, Père de gloire. Ou va kanpe pou yo, Sovè fidèl. Ou va kanpe pou yo, Bèje fidèl. Ou va kanpe pou yo, Papa Bondye. Ou se Bondye de tous les tan. Ou se Bondye de tout sikonstans. Pastè Wilnick François, Bondye, ou va kanpe pou sèvitè sa, Bondye. Ou va kanpe pou jèn frè Frednel, Bondye. Ou va aji pou li, pale pou li, Seyè Dye. Ou va di yon mo pou li, Papa Bondye. Ou se Bondye fidèl. Ou se Bondye reyèl, Seyè. Legliz Kris Vivan nan men w, Seyè Dye. Ou va di yon mo pou yo, Seyè. Ou va aji pou yo, Seyè Dye. Ou va pale pou yo, Seyè. Legliz la antrave. Legliz la pa gen pèsòn. Legliz la, Seyè, ap monte yon kalvè, men antanke Dye, se ou menm ki te kreye, se ou menm, Seyè Dye, ki te bati legliz ou. M ap mande w tanpri, Seyè Dye, ou va di yon mo pou legliz la, le jeune frère Seda, Bondye, ou va di yon mo pou li, Papa Bondye, le frère Etoine Joseph, Seyè, ou va kanpe pou sèvitè sa, Bondye, ou va kanpe, Seyè, pou la sœur Divo, Bondye, ou va kanpe, Seyè Dye, pou chak grenn moun, Seyè, k ap soufri nan lè sa, Bondye, ki pa gen pèsòn, Seyè Dye, ou va di yon mo pou yo, Seyè. Papa, ou menm ki konn pale, ou menm ki konn aji, ou menm ki konn fè wout, Seyè, kote k pa gen wout, ou te fè wout, Seyè, pou pèp Izrayèl nan dezè a, ou te fè wout, Seyè Dye, pou pèp Izrayèl devan lamè wouj, pandan ke lame Farawon te dèyè do yo, Seyè, nan Neyemi chapit 9, Seyè Dye, le vèsè 12, pawòl la kanpe pou l di, lajounen, yon nyaj te kouvri pèp Izrayèl, lannuit, yon dife te klere yo, e malgre pèp la te peche, malgre pèp la te vire do ba ou dans le désert, nan vèsè 19 la, Seyè Dye, pawòl la kanpe pou l di, ou pa t janm retire nyaj la malgre yo te peche, ou pa t janm retire, Seyè, dife a malgre pèp la te peche. Anben, Seyè, moun sa yo, Seyè, ki pral tande m koulye a menm, kèlkeswa zòn y ap tande a, kèlkeswa peyi y ap tande, kèlkeswa lè ke y ap tande a, Papa Bondye, n ap mande w souple pa retire, Seyè, nyaj la sou yo lajounen, lannuit pa retire dife a, Seyè Dye, ou va kanpe pou yo, la famille Berthold Alcetolem, Bondye, la famille Renan, Seyè Dye, kanpe pou fanmi sa yo, Bondye fidèl. Genyen moun, Seyè Dye, ki pa kapab ankò, genyen moun ki pa gen mo ankò, genyen moun, Seyè, ki pa ka lapriyè ankò, paske yo pa konn sa yo pral di ankò, genyen moun, Seyè Dye, ki santi yo ozabwa nan lè sa, Seyè, n ap mande w di yon mo pou yo. Pale pou yo, Seyè Dye. Aji pou yo, Seyè. Nou remèt sè Esther nan men w. Sè Rolandine, frè Wilnixon nan men w, Seyè. La sè Bianca, Bondye, nan men w. le jèn frè Wilmick nan men w Seyè Dye. Ou se Bondye fidèl. Ou se Bondye timoun yo, paske nan Matye chapit 19, ou te di kite timoun yo vin jwenn ou Seyè. Ou se Bondye timoun yo. Tanpri souple Seyè di yon mo pou timoun yo. Aji pou yo Seyè Dye. Pa kite nou pou kont nou Seyè. Nou di w mèsi Seyè dèske w tande nou. Nou di w mèsi dèske w egzose priyè nou. Nou di w mèsi dèske w reponn nou. Nou di w mèsi dèske w pral touche chak frè e sè ki pral tande priyè sa. Priyè sa pral rantre lakay yo. Priyè sa pral rantre nan salon an, nan kwizin nan, nan douch la. Li pral rantre nan sal a manje a. Li pral rantre nan chanm nan. E Seyè, w ap fè gran bagay, Seyè Dye. W ap kanpe avèk yo, Seyè. Tanpri, Seyè, touche yo, Seyè. Touche yo, Papa Bondye. Fè gran bagay pou yo. Tande kè nou, tande rèl nou. Egzose priyè nou, Seyè. E chak byeneme nou priye pou yo la, Seyè. Nou pa konn pwoblèm yo, Seyè, men ou menm ou konnen, Seyè Dye. Nou pa ka rantre lakay yo, men ou menm ou ka rantre. Nou pa ka touche yo, ou menm ou ka touche yo. Chak kote yo ye, Seyè Dye, pase vizite yo, di lapè ansanm avèk yo. E konsa, Seyè Dye, yo va jwenn yon solisyon. Yo va delivre. Yo va geri. Yo va debloke. E an retou, yo va ba ou glwa, lonè, louwanj ke ou menm sèl ou merite. Fè sa pou nou, Seyè Dye. Si nou priye w, se pa paske nou bon, ni nou fidèl, nou gen baz merit, men avèk padon peche nou, dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mèsi dèske ou te avèk nou. Nou te di w ke nou pa t ap rete anpil e nou retounen. M ap mande w ankouraje nou avèk yon pous e ankouraje nou avèk yon kòmantè. E pa bliye abòne avèk chanèl la. Pa bliye kite non w pou nou kontinye lapriyè pou ou. Ou menm ki ta renmen nou leve w dan lapriyè, kite non w nan yon kòmantè epi n ap kontinye lapriyè ansanm a la glwa de Dye. Moun k ap lapriyè pa konn pèdi batay. Poko janm gen moun ki pran desizyon pou lapriyè ki pèdi batay. Envite yon zanmi, envite yon frè, yon kouzen, envite yon manm de legliz menm kote ou ye ansanm avèk li. Abòne avèk chanèl sa, Solution par la foi. Konsa w ap ankouraje nou pou nou kapab fè travay la pi byen. E se sèl fason ou ka ede nou pou nou kapab fè travay la. Mèsi. Ke Bondye beni w. Mwen renmen nou tout. Bizou pou nou. Babay.